Adriano, apa avan feyton an kòmanse ou pa di moun yo sa pou yo fè si yo ta renmen ankouraje bèl travay ke nap fè an? Pou nou ede fanmi an grandi pi plis, map mande nou pou nou toujou like videyo nou yo e abone ak chanèl la si w poko fè sa. E konsa wap ede fanmi an grandi pi plis e lè sa tou nap plis ankouraje pou nou pote nouvèl epizòd pou ou pi rapid toujou. Merci mon chéri. Mwen te vrèman kontan pou si bèl moman sa ke w te fè m pase a. Mwen espere ke se pa yon dènye fwa. Non, se pap yon dènye fwa paske kounya mwen sanse pou ou. Ou mèt mete m nan antre a la, se la ke m ap rive. Jacques! E mwen wi patwon! Mete machin nan deyò pou mwen pou m ka fon soti kounya. Ebyen oke patwon, men avan w ale m gon bagay enpòtan pou m pale avè w wi. Sa misye ap fè lòt bò a la Esmeralda, ou te gen randevou ansanm avèk li? Pa enkyete w de misye, tou senpleman kote m prale a li gen yon moun li la tou, siman se kote l ke li vini. Mwen swete sa paske si misye pa nan vi w ankò mwen pap dakò li entimide w mwen menm. Mwen di w deja ou pa bezwen enkyete w cheri. An palan mèsi pou woulib la na pale pita dakò? Humm konsa menm cheri? Au revoir Bruno. Oh, apa se te ou Adriano? Sa figi w gen li dezole konsa Adriano? Tati, olye pou sa aranje, ondirè bagay yo vin pi anpire. Mwen vrèman pè Tati paske m pa vle pèdi li Tati. Tanpri ede m. Mwen gentan konnen de kisa ou vle pale. Ann al chita pou nou ka diskite pi byen. Adriano, mwen gentan konsidere w kòm pitit gason m. M ap di w sa, pran san w pou tande m, tanpri. Pafwa lè nou ofri konfyans nou ak yon moun, epi nou vin santi ke li trayi nou, imedyatman nou tou vin gen yon regrè k ap manje nou alenteryè, nou santi nou vilnerab, nou santi nou manke enterè oubyen enpòtans ke nou te panse nou te genyen nan zye moun sa. Nou sèlman nan yon konba ant kè nou e lespri nou, kote ke n ap fòse rayi moun nan, pou regrè sa ke li kite ap ante tèt nou an. Men santiman an li menm li konn difisil pou detache akoz kèlkepa gen anpil bèl souvni ki difisil pou efase. Men fas ak jan de sitiyasyon sa yo, tout moun gen dwa pa reyaji menm jan Adriano. Paske genyen ki ka kite chagren detwi yo an silans nan repliye pwòp tèt yo antre nan yon soufrans ki l ap dirije yo poukont li nan yon kwen ak dlo nan zye, e souvni ki nan panse l ki pa sispann fè li plis mal ke du byen. Gen lòt li menm pou l santi l byen fòk li ta fè moun nan menm bagay lan tou, nan tèt pa l li panse se konsa l ap fè moun nan santi sa ke l ap travèse an, senpleman pou l ka fè moun nan regrete. Men Esmeralda vle fè w santi se sa ke li dèyè fè w tou, men se pa vre Adriano, mwen konn nyès mwen an byen mwen konn bout li. Men se sa li ye menm Tati. Esmeralda jis anvi bay relasyon an vag, men li gentan santi ke li pap ka simonte sa pou kont li. Kidonk, davans li kouri chèche yon moun ki pou distrè l, ki pou pran tèt li yon fason pou li adapte l ak sitiyasyon an. Li sèlman vle asire l ke l ap bliye w pi vit ke posib pandan li bay moun sa menm opòtinite pou l eseye kapte atansyon li, yon fason pou l evite fokis sou ou e panse avèk ou. Sinon li pa t ap pran yon èks pou vanje w, men li pran l jis pou l eseye bliye w. Men sa pa vle di ke li renmen èks lan pou otan, paske jan de soufrans sa yo p ap ka geri nan bwa yon moun ke w pa renmen ankò. Se kòmsi mwen wè l ap evite yon mal pandan l ap foure tèt li nan youn ki pi rèd toujou. Kidonk, Esmeralda ap fòse bliye m, pandan ke m pa menm ka fòse tèt mwen sispann bwè alkòl e fè de trik ke m konnen ki p ap bon pou vi m, poutan li menm li gentan vle fin detwi m e fini avè m. Oh mon Dieu, poukisa se mwen? Li menm tou l ap detwi tèt li envolontèman Adriano, men mwen rete kwè ke, menm si ou menm ak Esmeralda ta separe, to ou ta santiman ap fini pa reyini nou ankò. Paske pafwa lè w pouse yon santiman fè bak san volonte l pandan nou tou de an poko prè pou n adapte nou ak absans lòt, Santiman sa ka vin jwenn plis fòs nan fè bak pandan l ap chèche plis ekilib afen ke li vin rebondi sou nou ankò. Se tankou yon elastik ke w ap fòse detire, men ofinal l ap reprann plas li e fòm li ankò. Se vre mwen ka pèdi kèk batay, men m p ap pèdi gè sa. Mwen jire sou vi m fòk se Esmeralda ki pou dènye moun ke zye m dwe fikse avan ke m kite tè sa Tati. Mèsi Tati, ou rekonfòte m, m p ap ka rete twòp. Dakò Adriano, mwen kontan lefètke ou reprann ou. Adriano, eseye kite koze alkòl la pou mwen tanpri, paske menm sou po mwen kapab wè ke ou dezidrate. Pran prekosyon pou li pa mennen w twò lwen oke pitit gason m. Se pa fòt mwen Tati, sa di pou mwen anpil wi. Gade mwen ki konn ap ede moun dezentoksike tèt yo, men kounya mwen pa menm ka ede pwòp tèt mwen. Men m ap eseye kanmenm. Mèsi anpil Tati. Allô Tati, ça va? Oui ma fille, ça va. Rakonte m non, kòman ou ye? Oh Tati, m te tèlman pase yon bèl moman ak Bruno, anfen, se te waw. Ebyen mwen kontan pou ou ma fille, men sèl sa ke mwen te vle di w, mwen te vle ou konnen ke pafwa ou konn tèlman preokipe w nan fè yon moun santi mal ke li fè w, san ou pa prete atansyon ak plis mal ke l ap fè tèt li akoz de mal ou fin fè li yo. Kisa w vle di pa la Tati? Rien du tout ma fille. Ebyen ok Tati na pale apre, mwen pral fin fè yon bagay kounya. Waww! Sa Tati di a vrèman fè m enkyè, paske jodi a fè Adriano 2 jou san ke li pa manje nan kay lan, se kleren sèlman ke l ap plede bwè. Adriano, sa k ap pase w konsa? Sa boutèy kleren sa ap fè nan men w? Mwen kite manje sou tab la pou ou wi, ou vle m rechofe l pou ou? Non mèsi, mwen pa gen apeti. Eskize m, se nan chanm mwen an ke m ap antre. Alo cheri, ou anfòm, kòman tout bagay yo ye? Wi mwen anfòm wi manmi, mwen fè tout sa ke w mande m fè yo nèt. Ebyen dakò ma fille, kounya ou mèt pran pasyans paske plan sa pa ka pa mache. Wi mwen espere ke plan sa mache, men map raple w ankò si pa malè m ta konnen ke Adriano avèk fanm sa toujou, map oblije koupe tout kontra nou yo. Paske m pap janm asepte pou map pataje byen mwen yo ak yon nèg epi li menm lap pataje tèt li avèk yon lòt fanm. Ogran jamè mwen pap aksepte viv nan yon engratitid parèy. Pa enkyete w cheri, m ap aranje m e asire m ke tout bagay kraze. Dayè demen si Dye ve mwen genyen pou m pase lòt bò a. Ebyen dakò manmi, mwen gen yon travay ke m ap fin fè la, mwen te kontan tande w. Tèlman Adriano an bay pwoblèm, li genlè panse m ap kite l vin ruine fanmi an. O gran jamè e gran jamè, m ta pito elimine ti fanm sa k ap ba l pwoblèm. Mèsi pou kafe an wi. Pa gen pwoblèm pè Lotche. Men sa w genyen ou tris konsa, ou gen yon pwoblèm? Mwen sèlman pa santi kò a twò byen, men fòk mwen sòti paske m gen yon randevou enpòtan jodi a nan filyal lan. Mwen pa kwè sa pi enpòtan ke sante w non, paske a nenpòt ki moman ou ka pèdi sante w ki gen dwa anpeche w pwofite de tout bagay sa yo. Oui ma fille, tu as raison. Ban m al fè yon te pou ou nan plas kafe an, l ap ede w anpil anpil. Mèsi anpil, pou la premyè fwa mwen jwenn yon moun preokipe de mwen, kote ke menm pwòp pitit mwen pat ka tann ke mwen fin wè li avan li te vwayaje. Men ou menm yon senp ti pawòl ou di m, m santi m rekonfòte. Si se te li menm li tap pouse m al nan biwo a. Dakò pè Loutchie, ban m al prepare te a pou ou. Apa m pa wè Adriano depi maten, epi m wè machin li an la, sa vle di li poko soti, kote li dwe ye la? Ban m al gad si m pa wè l nan chanm li an. Adriano? Adriano, ouvè pòt la non. Adriano, wi. Adriano, ouvè pòt la. Jacques! Men mwen wi madam, men mwen wi. Èske ou ka fè m jwenn doub kle pòt chanm Adriano a paske m ap plede rele l mwen pa tande l e li pa janm soti? Ok madam, mwen pral dèyè l pou ou. Adriano, poukisa ou pa vle ouvri pòt la? Sa w ap fè la toujou? Ale non Jacques, e ou m ap tann wi. Èske ou ka di m poukisa ou ret nan chanm ou an depi maten ou pa janm soti a? Sa w ap fè konsa menm Adriano, ou vle m rele frè w la pou ou? Ebyen ban m kouri al rele medsen an pou ou. Pa lapèn Esmeralda, se ou ki maladi m an menm tan se ou ki remèd mwen. Ban m al prepare yon soup pou ou dakò, apre sa m panse w ap santi ou mye. Atann Esmeralda. Pale non, m ap koute w. Poukisa ke ou tris pou mwen pandan ke se ou ki mete m nan eta sa? Pardonne-moi Esmeralda, je t'aime. Ban m al prepare soup la pou ou dakò paske m wè w vrèman pa santi w byen. Madam, nou gen envite nan salon an wi, fò ta fè Adriano aranje l. Ebyen dakò Jacques, mwen pral jere sa. Mon fils, jodi a fòk nou fini a tout diskisyon sa yo. Fòk Adriano konprann sa ke nou vle fè a, se pa pou mwen pèsonèlman ni pou ou ke l ap bon, men se pou tout fanmi an. Wi manman, mwen dakò ansanm avè w. Fòk nou fè yon jan nou mete fen nan bagay sa. Kote frè w la dat sa? Al dèyè l non. Ou pa wè nou vin la, gade kijan l akeyi nou. Bonswa mesye dam, Adriano ap vini wi li nan douch la lap benyen. Pandansetan èske nou te vle yon bagay patikilye pou mwen sèvi nou? Bonjour Esmeralda, ça va? Dam ou wè nan salon an se manman m ke li ye. Men Adriano pa abitye leve ta konsa, sa l genyen, li gen yon bagay? Pale avè m non. Non, ça va mesye Rodrigo, m panse ke se dòmi ki twonpe l. Ban m al prepare yon bagay rapid pou nou pou nou ka gentan manje. Sa k pase w ki fè lè sa ou poko al travay toujou an Adriano? Wi Adriano, mwen menm tou mwen ta renmen konnen. Depi w wè sa, ou tou wè ke li te pase nwit lan ak ti pèlen li an. Men manman, ou wè ke m abiye m. Gen kèk dosye ke m ta fin klase avan, se ale ke mwen prale. M ap di w sa byen, raple w ke Chantal ansent oke, si m ta tande kwakseswa ak ti fanm mwen tande ke ou genyen k ap pran tèt ou an, se avè m ke w ap jwenn oke. Mwen vin la an pèsonn pou m di w sa, mwen p ap aksepte pèdi anyen ke m fin redi pou li, pou yon ti salopri ki sèlman vle pwofite pou li koupe tout pòch ou. Manmi, kontwole bouch ou oke, m ap raple w ke m pa yon bebe. Sispann di m sa pou m fè. Si ou menm se lajan ki ka fè bonè w, ebyen evite prive m de pwòp bonè pa m. Paske se pa avè w ke m pral fè vi m e chak moun fè sa k ap bon pou tèt yo. Si w pa timoun, ebyen konpòte tèt ou tankou yon granmoun, oubyen bat pou m pa fin fè w tounen ti bebe ankò. Mwen pa gen anyen m ap di w ankò tande, paske dominasyon sa mwen p ap pran l nan men w. Ou menm, degaje w pou chèche konn ki fanm sa oke, paske m bezwen koresponn avè l pou m klase l yn bòn fwa pou tout. Mwen mèt sèvi nou la oubyen n ap travèse nan sal a manje a? Mwen p ap ka rete mwen menm, mwen pral chèche yon bagay nan magazen anfas lan. Epi fè rapid pou w vin pran m talè, oke? Dakò manmi. Esmeralda atan! Padone sa manman m di an Esmeralda. Nan moman sa li gen ti pwoblèm ansanm avèk Adriano, men pa enkyete w, sa ap rete sekrè antre nou dakò? Telefòn mwen ap vibre, se si ke se manman m k ap rele m pou mwen vin chèche l. N a pale aprè dakò? Esmeralda, nou ka pale silteplè? Non Adriano, apre tout sa manman w te fin di yo la, kijan w ta vle pou m ta nan pale ansanm avè w ankò? A chak fwa ke mwen di l ou pa janm vle tande m, men jodi a mwen vle w konnen ke mwen pa vle nan pale ansanm avè w ankò, e silteplè respekte desizyon m nan. Eskize m pou pwopo manman m yo Esmeralda, mwen vrèman dezole. Si w vle pale ou mèt kontinye pale, men se pa avèk mwen oke. Adriano stop stop tanpri eseye kalme w tanpri kalme w Adriano. Tanpri, si ou bezwen m rete vivan toujou, aksepte sove avè m. Mwen pwomèt ou m ap ofri w yon vi ki konfòtab, yon vi san bri, san kont, jan ke ou swete l lan Esmeralda. Ou mèt kwè m sa m di w lan. Tanpri Esmeralda, asepte sove avè m. Vi pa w ap pi konfòtab san mwen Adriano. Nou pa gen lechwa ke bay vag nan sitiyasyon sa. Tanpri, aksepte tande m. Non Esmeralda, non, sa se pawòl pa w, sa se poko vèsyon pa mwen an oke. Je t'aime Esmeralda, je t'aime très fort.